Mwen salye tout zanmi k ap tande m nan moman sa. Menm jan ke ou wè sa nan anons lan, jodi a nou pral pale de atis sa, kokennchenn atis sa ke Ayiti genyen, kokennchenn pwodui sa ke Ayiti genyen, ki se Jean Jean Roosevelt. Jean Jean Roosevelt se yon chantè, yon otè, yon konpozitè, yon gitaris, yon pèkisyonis. Misye se orijinè de la Grandans, Sidwès Dayiti, nèg Jeremi. Jean Jean Roosevelt se yon atis ne. Misye se yon bejamen, misye se bejamen nan yon fanmi de 6 timoun. Papa misye se yon gitaris. Manman misye ki mouri, se te yon pasyone de mizik e teyat. Daprè pitit istwa, yo di ke Jean Jean Roosevelt fèt yon 30 septanm pandan ke manman l t ap dirije yon koral nan inivèsite. Li se yon espesyalis nan istwa de la. Mizik misye yo trè nourisan, nourisan. Lè n di mizik yo trè nourisan, mizik misye yo chaje ak enfliyans. Mizik misye yo gen yon milti etnik. Yo gen yon brasaj kiltirèl li, ki egziste sou lil la depi latrèt negriyè. Se yon alyans de ritm kreyòl, ritm kreyòl. Li gen nago, li gen ibo, li gen yanvalou, li gen djoumba, li gen kongo, li gen rabòday, eksetera. E misye gen yon enfliyans nan reggae, misye gen yon enfliyans nan afrobeat. Jean Jean Roosevelt, li se yon moun ki angaje l sosyalman. Poukisa m di l se yon moun ki angaje sosyalman? Li se youn nan moun tout kouch sosyal kapab tande mizik li. Timoun kòm granmoun kapab tande mizik li. Dayè, sa nou wè sa, m se yon predikatè k ap pale de Jean Jean Roosevelt. M panse ke si se te nenpòt atis, si mizik li yo te konn gen nenpòt kwa l konn di, yon seri de bagay ki dwòl ladan yo, m pa panse ke antanke predikatè m ta kapab gen astis pou m pale de Jean Jean Roosevelt, malgre m se yon powèt, men m pa t ap janm pran privilèj sa pou m pale de li menm. Men atravè ke fason ke misye konpoze mizik misye trè sosyal, nou vle pale de li menm. Jean Jean Roosevelt, li se yon moun ki rich anpil nan zafè konpoze mizik, paske misye ekri sou de sijè inivèsèl. Misye ekri sou lanmou, misye ekri sou ekite dè jan, misye ekri sou sivism, misye ekri sou solidarite, li ekri sou pèseverans, li ekri sou prezèvasyon de lanviwònman, kòman ou kapab prezève anviwònman, kòman ou kapab pwoteje anviwònman. Tèks misye yo vrèman bèl, tèks misye yo vrèman bon, e majorite tèks misye yo, se an fransè ke yo ekri. E genyen ki egalman ekri an kreyòl. Ou jwenn nan chan, nan mizik misye yo, yon pakèt bon bagay, yon pakèt bèl bagay. Mizik misye yo gen yon pakèt gou. Se ke li gen gou. Se yon atis ke yon moun ta dwe tande. Misye, nou pral wè kèlke albòm ke misye fè. Nou pral site kèlke albòm. Nou gen Rekòmans an 2007, Pinga an 2009, Ya Danje an 2012. Youn nan mizik ke m renmen anpil, youn nan albòm ke m renmen anpil, Ya Danje, lè l ap chante li a, Ya Danje! Tout sa, sa se youn nan mizik ki toujou ki mache nan san m. E ankò, misye te pibliye an 2013, Mè Lavi Wong Dede, ki se yon rekèy ki genyen tout, prèske tout tèks misye ekri yo nan mizik misye yo. Jean Jean Roosevelt, li te ranpòte an Ayiti de nonbre konkou. Misye se youn nan nèg ki ranpòte anpil konkou nan peyi a, nan chanson òganize, sitou pa dè enstitisyon lokal, osi nan Radyo Grandans an 1990, nan Tropical Elways an 1998, nan Soleil Sound System an 2005 e 2006. An 2013, li te genyen meday dò nan kategori chanson aux Jeux de la Francophonie dewoule a Nice an Frans. Se misye ki te arive chanpyon. Misye te kouwone pa TV5 nan TV5 nan mond. Ebyen, misye se youn nan nèg ke nou renmen anpil, ki se yon modèl nan mizik ayisyèn nan. Ke jodi a, nou wè jan mizik la ap degringole, kote anpil nèg se afè pa yo y ap regle nan mizik lan, men misye se youn nan moun ki vrèman bon. E mizik misye yo aplodi nan tout kwen mond lan, anpil nan tout kwen mond lan yo renmen mizik misye, fason misye ekri. E mwen kapab di sa, Jean Jean Roosevelt kontinye karyè li nan gita, li toujou ap jwe, li toujou la, e Jean Jean Roosevelt toujou ankò an vi. Men sa ke m vle di ak moun k ap tande, poukisa mwen te vle pale de Jean Jean Roosevelt? Mwen vle pale de Jean Jean Roosevelt pou ke mizisyen, moun k ap ekri mizik de nos jours, pran Jean Jean Roosevelt kòm yon modèl..